Mesye, sa m tande a la, m pa kwè se vre. M pa kwè se vre. Si bagay sa rive nou la, a nou mele. Oh, Claudy, sa k pase? Yo, sa k gen menm? Ah, ou konnen m poze, papa. Ah, m gen pwoblèm menn. E vre menn? Wi menn. Ki jan de pwoblèm ou gen la? Yo, bagay Chanel la menn k ap ban m pwoblèm menn. Ah, m panse grangou te w ap di w grangou, papa. Si e bagay Chanel la, sa ap trakase m anpil wi, papa. Ki jan bagay yo ye menm, menm, menm? Bon, mwen m pa konn anyen menn. Yo, m pa ka di bagay lè 29 57 la non menn. Menm pou blag wi menn. Kòman ou fè pa konn anyen epi nou gen videyo ki poko menm lage menm? Bon, enben, m poko konnen. Poukisa nou pa lage videyo sa? Non, on sèl moun n ap tann la, tande baz. Max sèlman n ap tann la ki pou ba nou tout bagay yo. Ah, monchè! Ye, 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 mesye, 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 mesye. Oh, mesye, sa k ap fèt? Yo, sa k gen la menm? Max. Aw! Sa k pase, Max? Mesye, nou poze, mesye. Oh, wè, wè, kè misye, kè misye kontan menm. Se kè m kontan menm. Mwen, ou wè la, m tèlman pa alèz. M pa alèz menm. Chanel le Vizyonè a te di a. M pa alèz menm menm. Oh, oh. Bagay sa ban nou pwoblèm toujou, mesye. Oh, ke l pa ban m pwoblèm nan menm. Oh, ebyen n pa fè nouvèl, mesye. Oh, n pa fè nouvèl. Bon, m tcheke Karayib wi, m pa jwenn anyen non. Oh, sa w konnen k pase menm? Monchè, Chanel la te pèdi vre. Vizavi ou konnen telefòn ke Chanel la te sou li a, li vin arive pèdi. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di sim nan pèdi. So, n al eseye rale sim nan, yo pa ban nou pase menm. Sa vin koz ke Chanel la pèdi menm. Men nou pa bezwen enkyete n non mesye. Men kounya, sa n deside fè menm? N ap kreye yon lòt Chanel monchè. Oh, kreye yon lòt Chanel la e pa sa. Mwen menm pil fanatik ki malad mwen yo k ap swiv mwen. Sa m pral fè avè yo? Sa m pral di? Lè m di m kreye yon lòt Chanel, yo. Yo, m konprann ou, m konprann ou Don nan menn. So ou pa bezwen fatige w menn. Fanatik yo ap konprann nou paske nou pou fanatik yo, yo pou nou menn. Se sa m vle di w nan tout fan enkondisyonèl e les visionnaires 507 yo menn. Y ap eseye konprann nou brother. Men kounya ki jan Chanel la rele menm? Oh, m te bezwen sa lontan mesye. Bèl kesyon. Wè Chanel la, li rele les visionnaires 507 epi dèyè l w ap mete pwen dentèwogasyon ki sinifi les visionnaires en question. Konsa n ba l non an rele menm? Yeah man, sa vle di si ke ou pral abòne ansanm avèk nou, w ap just klike les visionnaires 507 epi dèyè l ou mete pwen dentèwogasyon ou di mwen ke les visionnaires en question. Epi that's it man. Sa vle di nou toujou ap travay. Nou toujou ap travay man. Nou toujou ap travay. Yo, e ou k fè kè m kontan papa man. E ou menm pou fè kè m kontan menm, wi man. Enben sa n ap fè mesye? Enben les visionnaires 507, pwen dentèwogasyon epi baw! Non pa m se Dolson, non atis mwen se Don. M konnen te gen yon ti pwoblèm sou chanèl la, li rezoud kounya. W ap nèk klike Le Visionnaire 507 pwen dentèwogasyon epi w ap jwenn nou. Tchaw! Se atis pa nou an ki se Claude Fritz Lery. Non atis la se Ti Sante. Mezanmi pa bliye al abòne avèk chanèl sa ki se Le Visionnaire 507 en question. Silvouplè mezanmi ba nou love la. E sèl sa m te ka di nou wi, m renmen nou anpil. Bonjou bonswa avèk tout fanatik Les Visionnaires 507 yo. So sa pral depan de lè ke nap gade video sa. Mwen se Maxime Dormevil. Non atis la se Max. Atis ke nou renmen anpil la. So ki toujou la pou fè nou ri, pou retire strès pou nou. Ou konprann? So poukisa m pase la jodi an? Se pou m di nou ke nou te gen yon chanèl ki te Les Visionnaires 507. E sa k vin pase, gen yon ti pwoblèm e chanèl la vin pèdi. So nou oblije kreye yon lòt chanèl ki se Les Visionnaires 507 en question. So ou konnen sin ki pwen dentèwogasyon an, depi w annik klike Les Visionnaires 507 epi w mete sin sa dèyè l, epi w ap jwenn nouvo videyo ke nou fèk lage la yo. Bagay rèd, bagay malè. So m ap tou di w sa, si w pa gen dan pou ri, pa ri. Si bouch ou pa santi l ka ri, pa ri. Ok, so paske nou menm nou se Les Visionnaires, bon bagay nou la pou n bay. Ou wè sa m vle di w lan? Nou se Les Visionnaires 507 en question. Tanpri fanatik mwen yo, pa bliye, se avèk nou, so m pap ban nou manti, nou se oksijèn mwen. San nou m pa ka viv. Ou wè sa m vle di w lan? Ke tout sa Les Visionnaires fè nèt, se akoz de nou menm. Al ban nou love la, abòne ansanm avèk nou silteplè. Pataje, ban nou like la silteplè. Pa bliye fè sa fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil. Mèsi dèske nou pral abòne, nou pral kòmante, nou pral like, nou pral ede m pataje videyo sa nou fèk lage. Ok, mèsi anpil love. Lè jou m nan, pèsòn pap ka bloke m. Ou mèt pare ou pap ka moke m. Lè jou m nan, anyen pap ka rete m. An verite ou pap ka defye m. Yon jou ou pral anvi konnen mwen. Manyen mwen, renmen mwen.